se yon granmoun ki te respektan. Mwen t ap di w la Dodo. Men wi Dodo, ou konnen mwen menm se yon moun, m renmen w anpil, wè dlo sikrèt la sèlman m di w m pa bo ladan l Dodo, ou se yon moun ki te respekte anpil Dodo. M konnen w, m konnen w depi lontan wi Dodo. Depi lontan, depi wè manman m te konn di m ou konn ap ranmase gou sa wi Dodo. Yo konn di m sa. An verite yo konn di m sa. Men Dodo, e pa w rete w pa pale Dodo, pale Dodo. Ou frekan twòp tande! Depi maten, ou lakay la. Non Dodo, e pa sa Dodo. Alo cheri Ah cheri ah se ti anpil tan wi m pa tande w pale menm bon sak genyen cheri bon ou konnen e m sonje w bon ou pa rele m menm cheri sak pase di m non Kòman w ye bwa la menm nan cheri Hein cheri m pa tande w menm non Sa genyen Ou konnen m sonje w ou konnen m pa ka viv san ou menm cheri sak genyen. Ah cheri ou konnen m sonje bagay la ou konnen hein oh timoun yo la wi timoun yo la ou konnen eh ou konnen timoun yo kap fè ti manje bon ou konnen yo la wi yo la humm yo andedan la ou konnen yap jwe yap gade yap gade televizyon hahaha se konsa l ye wi ou konnen timoun yo la yo nan kay la la ou konnen yo pòte byen nan kay la wi cheri ou konnen depi lontan ou konnen san ou menm m paka viv cheri ou konnen. Konsa l ye wi. Oh, avèk manman w wi m ap pale la cheri, avèk manman w wi pitit mwen. Ah, m t ap pale avè l talè la. Oh, ou t ap pale avè l? Ah, li di m sa wi. Eh, w ap fon ti soti? Ah, E pitit fi mwen, fò pa ta, fò pa twò rete deyò non. Non, m pa pral pale papi. Ou si sa? Wi, avè. Pase deyò a la jenn mesye yo pa nan jwèt non. Men m ap soti, m p ap rete anpil papa. Ou konnen m pa renmen ret deyò anpil. Ah, men m kontan wi, men sèl bagay, paske w di m sa, men m pa renmen pou ta fè plis tan deyò non. Non papa, m p ap fè sa, ebyen ban m ale papa. Ah men oke, oke pitit fi m. Dakò. Oke, oke. Dakò. Cheri, nou pa gen pwoblèm non, n a pale pita cheri, pa gen pwoblèm non paske kounye a la ti dam, pitit la fi a di m konsa li vle achte yon bagay la, ou tande madanm? Se pa yon ti bouche m fin pale ak madanm nan pou ap fè m mal. Se m fin pale ak madanm nan la frè mwen. Si madanm nan te la frè mwen. Se li menm nan ap pale nèt. Kman ou konnen? Pou nou pa ka lage kò a konsa? Bèl fanm, nou byen chape. Ou konnen se nou menm ki pou rele apre tèt nou konn bagay yo deja. Ap swiv. Nèg la menm kòman l ye? Ah, m pa enterese avè l non. Oh, m te ba l nimewo m, se jisteman se pou te m te ka pran nimewo pa w la tou. Ah, pou m te ka pale nimewo pa m la? Sa w di m la? E bon? Non, m pa rele l. Li pa enterese m. Fanm nan pa enterese m. Petèt li pa enterese m, sa k pase nimewo? Ah, bon. Li pa twò mal. Li la, ap Se paske li pa yon bo gason ki fè li pa enterese w la? Non, pero li la ap trete. M poko ka ba w vrèman. N ap gade san pran. N ap gade wi, nou wè. Se konsa nou ye, nou wè limena nou n ap kale nan lari a. Ou konnen. E apa la de ou wè moun nan, akote. Pale nou de ou tou non. Pale m de ou non. Pa janm pale m de ou. Sa m pase, m pa gen pou m pa bezwen nèg ankò. Kòman sa w pa fè a? An pitit, m gon ti vakabon ti san salte avè l menm. M te renmen ti gason an, bay ti gason an love, ti gason an fin gou. Ah nèg yo, nèg yo. Konnen menn. Monchè senpleman n ap bay mesye. Sa n ap gade. Sa l ye mesye, mesye, m gon bagay k ap domine mesye, m gon bagay k ap pase lakay mwen mesye, se yon bagay ekstraòdinè mesye. E vre? Bon, m p ap ba w manti. Ou konnen madanm mwen ban m pwoblèm. M pa konnen si yon moun k ap swiv entèvyou m pa. Se gwo ti kouzin madanm mwen madanm mwen se bagay la mesye. Yo! Pandan m nan kont a madanm mwen menn, epi m ap sòti, nan jès manzè ban mwen an patnè m, sa vle di ke manzè renmen m patnè. M pa konn si se manzè k ap bay madanm nan konsèy men èske madanm nan ban m move jan la, èske m pa anvi si non pa konnen. Yo! Kòman m ka jere sitiyasyon sa menm? Ban m di w yon pawòl. Depi w wè moun nan vini, baz, kase moun nan, apre sa di a. Ah, mesye, ti kouzin madanm mwen li ye, fò m respekte sa menm. Ou santi w chante mizik la, tout kase sè blòdè a, kase madanm blòdè a, kase kouzin blòdè a. Non, se yon mizik. Men m pa ka pran pou, men, so m pa ka pran mizik lan fè tankou reyalite. Se ti kouzin madanm mwen ye, fò m respekte sa menm. Bon, imajine w si madanm mwen ta vin rankontre ke m ap M ap manyen dada manzè menn. Se sa k ap pase nan moman sa maten. Yo! Yo piti, m gentan wè on lach ou ye menn. On lach ou ye papa. Mwen menm, mwen jan wè m nan la, m nèk, depi m pran w, m nèk fann janm nan Yo, yo m p ap ba w manti. Ou konnen m pa jwe a fanm. Wè sa fè m pa gentan mete, m pa gentan met bannann nan anndan l. Ou konnen, fò m respekte bagay yo maten. E Jojo la ye menn. Yo, monchè, fò m respekte sa mesye, fò m. Yo, ban m di w menn, chak ou vin la menn, son ou vin yon sijè k ap devan. Yo. Chak jou ou vin la ou vin yon sijè menn. Yo, bon konnen, se mastè sijè la m ye menn. Mastè sijè menn. Bon. Yo, epi an menm tan m ap di w sa patnè m, fò m, ou konnen se frè nou ye. Fòk mwen, si m wè bagay k ap domine m, fòk mwen di nou sa mesye. Konn sa m vle di nou an? Sa k ap domine w la? Se yon bagay ki tèlman grav, ou ka jere sa? M pa ka, m ka jere sa. Men fòk mwen pran san anvan. Bon mwen menm, nèg tankou mwen, m ap met yo toulede a kouche. Mwen m nan mitan. Oh, ou pa jwe non patnè. Oh, wi, e wi chen. E mwen yo rele grann pisans lan wi baz. Mwen, m tèlman aksyonè brother, m pap baw manti menn. Te gen 3 semèn m moute tounen 3. An menm tan tou mesye m pap rete non men. E vre? Ebyen la M ap rive lakay la mesye paske m soti lontan men. Pa gen pwoblèm non chou. Wi. Ou konnen men, nou gen misyon. Nou gen misyon pou ou tande frè. Ebyen ok patnè m. Pa gen pwoblèm. Sa vrèman a respekte. Mwen ta dwap cho wi. Sa mesye. Pa gen cho non. Papa. Taw taw! Toto! Bon Mawozo. Pou kiyès li ye? Mawozo. Li pa twò mal. Li la, ap Se paske li pa yon bo gason ki fè li pa enterese w la? Non, pero li la ap trete. M poko ka ba w enfòmasyon. N ap gade san pran. N ap gade wi. Se konsa nou ye, nou wè limena nou n ap kale nan lari a. Ou konnen. E apa la de ou menm nan. Rakonte m. Pale nou de ou tou non. Pale m de ou non. Pa janm pale m de ou. Sa m pase, m pale de ou, m pa Bon, kòman sa ou pa fè a? Ah, pitit, m gon ti vakabon ti san salte avè l ou menm. M te renmen ti gason an, bay ti gason an love, ti gason an fin bon. Plan m pou misye se fè l peye sa li fè m yo. E fè l peye kanmenm. Fè l peye yo kanmenm. Ou wè tank m pa ta fè misye peye sa l fè m yo, nou pa bezwen rele m Kadi ankò. Ou kwè nan sa w di a? Kòman m kwè nan bon serye, ou pa wè karaktè nan vizaj mwen? Ou kwè nan sa w di a? Ou pa enterese m. Si w te enterese, ou t ap pase nan bò pa m nan. Ou konnen mwen menm, m pa pran anyen ki frèt. Vrèman? Kote fè a cho a e lè sa w pa te. Ebyen, n ap pran yon desizyon, nou pral fè bra pou misye. Ban m di w yon bagay. W ap ba l sèvis. M gon ti patnè ki ap mache ansanm avè m. Ou patnè sa? Li tèlman s on moun ki tchak, ki pa pran anyen frèt. Wè depi m te, li l ap koze avè m. M pa aksepte l. Alò, wè depi m te senpman di l sa k pase a deja, m ap di l depi l fè seri de bagay pou mwen, ke m ap ansanm avè l, l ap tou fè l rapid rapid. Si w enterese, kounye a nou nan deplase. Ebyen, ban m di w konbyen lajan m ap bezwen konsa pou nou rezoud ti pwoblèm sa a pou mwen. Sa menm ou ye wi. Nou va nou va rezoud sa nou menm. Pero tande, piga w vin di w pral fè bagay aprè pou nou di w pral fè yon bagay kounya la pou w vin chanje ide non. Paske depi w di nou bagay, n ap al fè l. Gade, gade, gade. Nou menm, vakabon pa ka pase nou. Ann deplase kounya. Ann ale. Ann fè sa kounya, ann ale kounya la menm. Bonswa. Salut chérie. Bonswa. Salut. Bonswa, bonswa. Salut, bonswa. Bonswa. Salut. Waw. Ebyen genlè chans pa m nan. So, ou konnen pa gen pwoblèm. So, ki kote w rive la? Jis pale avè m. Alò, yon bagay, yon sèvis m pral mande w. M pa konnen èske w ka reponn mwen. Ki sèvis li ye la? Èske w prè? Cheri, m toujou prè cheri. So, ou ka pa konn. Cheri, ban m di w, m panse yon bèl, yon bèl limenna ak yon bèl timoun pou ou. Pa gen sa ou ta mande m pou m pa ba ou cheri. Ok. Ou konn ak kiyès ou ye la? La. E si m pa t konn kiyès ki te la, m pa t ap konn kote w. Ok. Esplike m sa k genyen. Monchè, se yon zanmi m. Mwen toujou prè pou m fè tout seri de bagay pou li, tout sa ke, tout ti pwoblèm li ka genyen, m toujou prè pou m rezoud li pou li depi m kapab. Ya. Jis yon bagay ki pase zanmi m nan, e m panse li blese m anpil tou. Ou konprann? Alò, se yon patnè, li ansanm avè l, patnè a rive, li ansent li, epi li lage manzè, bagay tout moun, tout moun ap griyen dan sou manzè paske li te twò bay ansanm avè nèg lan. Alò, plan manzè genyen, se pou l elimine l. Alò m ta swete w rezoud sa pou mwen e m panse ke w pap regrèt si w ta fè sa pou mwen. Cheri, bon, so, ou konnen mwen menm, m toujou la pou m fè tout bagay, tout sèvis. So, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen yon grenn nan bouda m, yon grenn plen m ye. So, kilè w ap bezwen m fè sa la? Kounya la menm, depi w prè. Pa gen pwoblèm cheri. So, men, fè m tou sou mwen la, wi. M al pran yon valiz la, li tou sou mwen la. M ap mete al pran l. De yon ap m ap vini epi m al fè sa w ap fè a. Ok. Mèsi davans. Men sonje w di w ap jere m. Yon bèl limena tankou w. Alò, gade pou w wè. Waw! Bon, ou ta manyen nan lajan? Aha. Fòk ou ban m sèvis paske l koute chè. Cheri, m ap ba w sèvis. Mwen, m gentan santi tèt mwen pati. Bon, depi kounya la, si m jwenn li, m tou fè l. Mwen menm m gon misyon pou ou menn. Misyon? Ya. Oh, kòm ou konnen mwen, tout bagay, m ka jere tout bagay menn, depi gen lajan. Yo, piti, bon misyon. Ou konnen misyon pa m pa konn rate menn. Pou kòb, ou pa ka. Ki pwoblèm sa? Wè. Oh! Yo, bon m di w, ou konnen. Ou konn yon bagay? M ap fè nou wè ansanm avè moun nan ki gen pwoblèm nan, epi mwen m ap sipòte, m ale, li menm l a fin rezoud pwoblèm nan ansanm avè l. L a fin esplike nou. Pa bliye ou konnen gen, e. Jezi! Oh! Salut madame. Se Keyla wi ki voye m kote w. Mwen gen yon ti pwoblèm li di ou ka rezoud sa pou mwen, ou kapab ede m. Oh a monchè, si se pou sa tout pwoblèm pale m. So, yon sèl bagay la ou konnen, so m pap fè sa pou granmèsi. Ou gentan konn sa m vle di. Si se pou sa pa gen pwoblèm. Si se pou sa pa gen pwoblèm. Pa gen okenn pwoblèm pou sa, m ap jere l. E vre? Wi. Ebyen, kòm mwen an valiz la, men chaje kòb la. Pwoblèm ou gentan rezoud deja. Li gentan rezoud. Ou mèt estil poze w sèlman apre sa ou wè tout kòman. Pwoblèm non. Dakò cheri. Bon bagay mèsi. Dakò paske so m ap jere tout bagay. Se pou w ap pale yon bann pakèt shit bagay menn. So. Pa okipe l, chak li vini la l ap ba w tèt pawòl. M prèske rayi misye menn. Misye, ou pa eta l non menn. Yo menn, ou konnen nou pap rete anpil menn. Fò m al brase lari a bòdò m pa gen anyen non baz. M blanch wi. Aben, e pa ou sèl non menn. Mwen blanch la menn. Depi maten menn. M blanch wi papa. Lage menn. E pa gen pwoblèm non tcho. Yes. Chen, di m non, ki kote w ye la menn? Aben ok, ok, m ap desann. Pa gen pwoblèm menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non la, pa gen pwoblèm m ap tann ou. Ebyen ok, m ap tann ou brother. Yo, misyon sou misyon wi menn. Dyaspora rele m la wi papa. Li gen lajan. Ah misye gen kòb menn, dyaspora nèg la ye wi menn. Men n ap jere tout misyon wi baz. Ah brother, so n ap pull up sou yo menn. Chen! Gen lavi ti. Dòl, dòl, dòl. Nèg pa m. Milyonè peyi a. Di m non, sa k regle, sa k regle. Ah nou poze menn, nou poze, n ap gad avè w menn. Ah ou konnen nou poze menn. Yo k ap byen fèt papa. Ah ou konnen nèg poze menn. Di m non, pale m de nou mesye, pale m de nou, m gen lontan m pa wè nou menn. Ah nou poze menn, nou konnen kòman bagay yo ye papa. Men bay manzè wi menn. Pa chifonnen menn. Pa gen pwoblèm men non, non men nou konnen men ou fò w jere papa. Ah ou konnen nèg tankou m. M gen zo menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm dòl. Yo. Ah ou konnen men. Kontan bagay mesye. N ap swiv, n ap swiv, n ap swiv. Pwoblèm men. Ou konnen gen lòt damou papa. Yo, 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 yo. Sa fèt, papa? Yo, poze, poze, poze. Bon, on bagay cho m gen m di w la, eh. Yo, men, se mwen menm fè pye mwen, men, paske, so, bon, anpil konplo k mare pou la, yo gen pou yo touche w, papa. Wi. Yes, ah, touche sou rans, man. Ah, pa bon, zanmi m yo, koute moun, ou ta konnen moun ka kraze nèg la, men. Wè, pa m konnen, se vre, men, e pa tout fwa m ap avè w, e pa tout jou m ap avè w, bèk. Yo, men. Poze, men, ki nèg sa, ki nèg sa, men? Yo, pa egzanp, bon, m pa byen di w kiyès, pèso, men sèlman m envite w deja, bèk. Ou mande m kiyès, men. E Dòl, brother. Ki? Dòl. Male, male, yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ok, yo, yo, dakò, dakò, male, male. Yo, men divize moun, men lè wè de moun alèz, yo ben divize moun, mesye. On nèg ansanm, nou nèg pa tèm. Monchè, men, vire, men, male, men. di w bagay pa t sa, ou konnen, m ap di w bagay, ou konnen mwen, mwen avè w nou lye anpil. Ah, monchè, ou konn sa. M konnen pa tout bagay ou ka fè. Paske ansanm nou leve, nou leve ansanm, m toujou di konsa, w ap toujou bagay, pou m son frekan la. E m konnen men gade, wè, m p ap ba w manti. M voye misye anlè, m pa. Yo, an menm tan tou, m pa prete non, patnè. E vre?